Amèn. Mwen chita, wi, nou nan Sòm 68. Le psaume 68. Vèsè. Oh, avan la, Sòm 68, vèsè. Kisa l di? Ton Dieu. Reprann ankò le psaume 68, vèsè. Li di. An nou di l ankò, le psaume 68. Ton Dieu. An nou di, béni soit l'Éternel. C'est un ordre. Ou pa ka jwe ak lòd. Depi w jwe ak lòd, ou peche. Depi Bondye fin pase yon lòd, se fini. Se fini. An nou bese tèt nou. Papa Bondye, ou gon pawòl pou nou aswè a. Nou bezwen tande l. Ouvè kè nou. E rann nou klè. Fè nou tounen yon kanal. Se ou k pou ap pase dlo a. Pou dlo a kouri fre. Epi pou nanm ap bwè. Fè travay ou aswè a. Ke Lespri de Dye pran mayè a. Se priyè nou. O non de Jezi. Amèn. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Don lòd, mesye. Sa vle di, Bondye pa bezwen konnen tit ou. Li pa bezwen konn doktrin ou. Li pa bezwen konn relijyon ou. Èske w di w an Jezikri? Èske w resevwa Jezi nan lavi w? Enben, l òdone w pou w pwisan. Kèlkeswa moun ou ye la a, se pou w pwisan. Ou te mèt pastè, fò w pwisan. Predikatè, fò w pwisan. Manm legliz, fò w pwisan. Kèlkeswa tip de moun ou ye, fò w pwisan. Kèlkeswa tranp de moun ou ye, fò w pwisan. Ou pa gen dwa pa pwisan. Bondye rele w pou w pwisan. Bondye òdone w pou w pwisan. E piske Bondye òdone w pou w pwisan, nou tout semèn nan nou t ap di kòman. E tout kòman yo nou ba w yon vizaj, yon seri de vizaj d'hommes de Dieu ki te trè pwisan. E ou dekouvri yo, ou dekouvri sekrè yo. Aswè a n ap fè yon ti fwole lavi de Moïse atravè yon gwo kokennchenn evènman espirityèl. Si m ap pale des hommes de Dieu puissants, m pa ta pran Moïse, lapè Bondye avèk ou. Paske Bib la rann yon temwayaj pou Moïse, se yon temwayaj ekstraòdinè. An nou voye je nou nan Egzòd chapit 17, n ap pral dekouvri yon Moïse pandan l nan wout. Epi gen yon bagay ki rive. Pou wè si misye pa t pwisan, malè t ap pase. Kisa k rive? Sèke nan vèsè 8 nan chapit 17, Amalèk vini pou l vin konbat Izrayèl a Refidim. Alò, Moyiz, etan òm pwisan, misye di a Jozye, Chwazi kèk nèg met ansanm avè w, soti al konbat Amalèk. Konbyen moun ki avè m la? M renmen tèm nan, al konbat Amalèk. Sa vle di al kale l. Kretyen pa gen dwa al pèdi. Kretyen se genyen pou al genyen. Bay moun kote w la lanmen di l se genyen ou dwe genyen. Yo voye w pou al genyen. Kretyen pa dwe pèdi batay. Lapè Bondye avè w. Kretyen yo rele w pou vin genyen batay. Dayè nou se yon ras eli, yon sasèdòs wayal, yon nasyon sent, yon pèp aki. Ras nou pa gen dwa pèdi batay. Ras nou pa konn pèdi batay. Lapè avè w wi m di w. Ekip nou an pa konn pèdi batay. Paske se ekip moun sove nou ye. Lapè Bondye avè w. Jezi montre nou sa. An okenn fason, okenn manyè, li pa t janm te pèdi. pèdi nan okenn batay ke l t ap mennen sur la terre, e piske l pa t janm pèdi, li di nou menm tou, à celui qui sera vainqueur. Sa vle di se degaje w pou w venkè. Bondye dayè ras li pa konn pèdi. E sa k fè l pa ann afè a moun k ap pèdi. Depi w ap pèdi w pa pou Bondye. Konbyen moun ki avè m la? Depi w ap pèdi w pa nan Bondye. Paske Bondye pa ann afè a ploum. Se sèl Satan k ploum. Se ras dyab la k pou ploum. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Depi lontan, Dye te toujou mache ak nèg k ap kale. Li mache ak David k ap kale. Li fè Golyat tounen ploum. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di fè Golyat wa tounen yon ploum. Fè Golyat wa tounen yon ploum. M pa konn si w konn byen tèm ploum nan. Nèg ki konn al nan lagè an Ayiti konnen sa yo rele ploum. Konbyen moun ki avè m la? Ploum nan sa vle di se kòk ki abitye pèdi. Metye l se pèdi. Lapè Bondye avè w. Egal kòk ki kale, kòk ki pèdi a, yo rele sa k pèdi a ploum. Lapè Bondye avè w. Egal Bondye pa sèvi ak ploum. Li fè Golyat ploum. Konbyen moun ki avè m la? Bondye itilize gwo kokenn chenn sèvitè sa k rele Madoche avèk Estè pou fè Aman tounen ploum. Konbyen moun ki avè m la? Metye Bondye se fè tout gwo nèg k atake moun nan Bib la tounen ploum. Bondye itilize Moyiz pou fè Farawon tounen ploum. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Egal Bondye itilize Jezi pou fè Satan tounen ploum. Manman! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Egal metye Jezi se fè dyab la tounen ploum. Moun ki ap mache ak Jezi tou, Bib la di w dwe mache kòm li menm a mache, asavwa pou fè dyab tounen ploum. Konbyen moun ki avè m la? Egal Bondye pa rele n pou n met ajenou devan dyab pou n ap kriye bay dyab, men Dye rele nou pou n mache. Mache sur les serpents, les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien. Konbyen moun ki avè m la? Et rien ne pourra vous nuire. Sa vle di kèlkeswa bagay la, l pa gen dwa nwi w pandan w sou wout la avèk Bondye, paske Bondye pa rele w pou w pèdi, se genyen pou w genyen. Inevitableman ou dwe genyen. E se sa k fè m renmen tèm ke Moyiz anplwaye la, al konbat Amalèk. Leve pou al konbat Amalèk. Epi lè Moyiz fin di sa, konbyen moun ki avè nou la k ap tande? Konbyen moun ki dakò ak sa k ap di la? Epi Moyiz di, ou mèt ale wi. Mwen m gon lòt jan m pral mennen batay pa m nan. Moyiz di, demen, je me tiendrai sur le sommet de la colline, la verge de Dieu dans ma main. Ay! Manman! Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Demen, si Dye ve, m pral chita sou tèt kolin nan avèk baton Bondye a nan men. Konbyen moun ki avè m la? Woy, m renmen sa misye di a. Demen, si Dye ve, m pral chita sou tèt mòn nan ak baton Bondye a nan men. Konbyen moun ki avè m la? Demen, si Dye ve, ou pa ou mèt repete l, paske pawòl yo fò. Demen, si Dye ve, m pral chita sou tèt mòn nan ak baton Bondye a nan men. Konbyen moun ki vle al chita sou tèt mòn nan ak baton Bondye a nan men? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w, baton Bondye nan men m rele la parole de Dieu. Kèlkeswa, chita sou tèt mòn nan vle di rive nan prezans Bondye. Chita nan prezans Bondye. Chita nan glwa Bondye avèk Bib mwen nan men m pou m ap esplike Bondye, men sa w di nan tèl vèsè, men sa w di, menm si leve nan kò m, degaje w pou w ban m viktwa. Konbyen moun ki avè m la? Avec la parole de Dieu, c'est la victoire. Konbyen moun ki avè m la? E se sa k fè m renmen pawòl sa ki di, Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Konbyen moun ki avè m la? Jan pawòl sa ekri a, li montre m gon kote w rive, se pa ou k ap dirije men w ankò nan batay la, se pa ou k ap dirije baton an ankò, se pa ou k ap dirije epe a, men se Letènèl k ap dirije. di w ap mache sou mwen avèk gwo zam, gwo epe, gwo javlo, men mwen menm m ap mache sou ou o non de Letènèl. Konbyen moun ki avè m la? E baton Bondye a, li itilize l jan l vle. Konbyen moun ki avè m la? Li itilize baton an jan l vle. Gen de jou l fè l tounen epe. Ou pa konn wè nan dòmi, lè w ap goumen, baton ap chanje nan men w, zam ke w gen nan men w lan ap chanje. Gen de fwa w wè l tounen yon epe, gen de fwa l tounen yon kouto, gen de fwa l tounen yon manchèt, gen de fwa l tounen yon wouzi, gen de fwa l tounen yon sizo. Konbyen moun ki avè m la? Amèn wi. Gen de fwa l tounen yon kòno. L ap avè w wi. Gen de fwa lè ekip la yo kanpe anba, yo vin pou anviwone w tankou yon desen myèl. Yon lòt moman, ou wè yon avyon pran w, ou kanpe anlè, epi w ap tape, w ap frape, w ap elimine, w ap redui. Lapè Bondye avè w. Dyab anba bwa, repete, dyab anba bwa, baka anba bwa, demon anba bwa, dyab rasyal anba bwa, dyab familyal anba bwa. An nou rele alelouya! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E Bib la di tit konba a, prensip ke Bondye tabli a Moyiz, li di misye, se kenbe baton an anlè. Lè baton an anlè, yo tande le cri des Israélites k ap di, woy, anmwey, n ap mennen 1 a 0. 2 a 0, m pa konn si w avè m la. Men, lè Moyiz fatige, baton an bese, ou tande le cri des Amalécites k ap di, 1 a 1, 2 a 2, lapè Bondye avè w. Wi, lè Ira-Farawon, ase entèlijan ke yo ye, gade, yo wè nèg yo pral nan 3 a 2. M pa konn si w konprann. Se konsa batay la ap mennen wi. Wè nèg yo pral nan 3 a 2, Moyiz menm, a men ap desann, podyab li pa kapab, Ira-Farawon vini, yo soutni la main de Moïse, epi lè yo soutni l, chèche wòch, kore l, chèche wòch, kore l, konbyen moun ki avè m la? Chèche wòch, kore l, chèche wòch, kore l, chèche wòch, kore l, an nou di, ede m di sa non, chèche wòch, kore l, chèche wòch, kore l, chèche wòch, kore l. Ou konn kiyès ki kore a? Wòch sa se Jezi de Nazarèt. Lè ponyèt nou vle febli, yo annik pran Jezi, yo kore ponyèt la, ponyèt la ret anlè. Konbyen moun ki avè m la? E la lè w wè ponyèt la pral tonbe, chèche wòch, kore anba gwo wòch la, wòch ki pi gwo pase l nan, Letènèl kache anba gwo wòch la, Letènèl kore m anba gwo wòch la. Lapè Bondye avè w wi. Di ènmi m yo pou mwen, si y ap chèche m, yo pa wè m, m gon kote m kache, m gon kote m kore, m gon kote m apiye, m gon kote, amèn wi, m gon kote m kache, m gon kote m kore, m gon kote m apiye. Lapè Bondye avè w, e pa de bourad dyab la bay, m kanpe pi fèm. Lapè Bondye avè w, e pa de sakaje ènmi an sakaje, m kanpe pi fèm. E pa de raboure l ap raboure, m kanpe pi fèm. Sa k fè m kanpe, se wòch la. M apiye sou wòch la, m kore sou wòch la, m konekte sou wòch la, m ploge sou wòch la, m adapte nan wòch la. Lapè Bondye avè w. Manman! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Epi mete baton soutni. Epi lòske Moyiz, ou konnen nan ministè a nou menm lidè yo, nou bezwen yon ekip Ira Farawon. Lapè Bondye avè w. Nou bezwen Ira Farawon pou nèg yo vin soutni men nou. Lòske men nou ap febli, lè men pa yo ap febli tou, pou yo foure Jezi anba men an. Konbyen moun ki vle foure Jezi anba men an? Konbyen moun ki santi w vle febli? Anben foure Jezi anba ren w. Konbyen moun ki santi ren w ap kase anba dyab la? Foure Jezi anba ren w. Konbyen moun ki santi pye w ap kase anba dyab la? Foure Jezi anba pye w. Konbyen moun ki santi ponyèt ou ap kase anba dyab la? Foure Jezi anba ponyèt ou. Konbyen moun ki santi chay ki nan tèt ou a twò lou, kou w ap kase anba dyab la? Foure Jezi anba kou w. Lapè Bondye avè w. Lè dyab la konn se ou l ap peze, se Jezi l ap manyen. konn nan kèk doulè, nou konn ap pot kèk chay, moun ap rele anmwe pou nou, yo di kijan nou fè, tandike pandan y ap kriye di pandan nou fè, nou pa santi anyen, nou pa wè anndan anyen, se yo k ap kriye pou nou, se yo k ap rele pou nou. Lapè Bondye avè w. Lòske Sadrak, Mechak, Abednego anndan dife a, moun ap rele anmwe, gade nèg yo k ap boule, tandike nèg yo pa menm santi si yo nan dife. Lapè avè w, wi, wi. Lòske Danyèl nan fòs o lyon an, wa a pa ka dòmi, wa a pa ka dòmi nan kabann li. Danyèl menm, menm, menm ap wonfle, rale lyon, kouche sou lyon, pran ti lyon mou, fè tounen zòrye, mete anba tèt li. Danyèl ap dòmi, l ap wonfle sou lyon. Amèn, wi, y ap chèche l. Amèn. Yo pa ka jwenn li. Lapè Bondye avè w. Egal, doulè k pi grav yo, malè k pi terib yo, tèt chaje k pi grav yo, lè moun ap rele pou nou, epi nou menm nou apiye sou Jezi de Nazarèt, lapè avè w, wi. Nou pa santi l. Bay moun kote w la lanmen, di nou pa santi l, nou pa santi l, di nou pa santi l, nou pa santi l, m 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 pa santi l. Lapè avè w, wi. Sa l ye Jezi tounen yon chòk absòbè. Konbyen moun ki vle Jezi kòm chòk absòbè? Anmwey! Lè w met chòk absòbè nan machin nan, li absòbe depi se pwa k ap desann. Anben nou menm, nou gen Jezi kòm chòk absòbè nou ki pou absòbe vye tèt chaje ke dyab la pote pou l depoze sou tèt nou. Chòk la la. Bay moun kote w la lanmen, di l chòk la la. Chòk absòbè a la. Nan tèt chaje yo, chòk absòbè a la. Nan desepsyon yo, chòk absòbè a la. Nan mizè a, chòk absòbè a la. Nan pwoblèm nan, chòk absòbè a la. Nan tèt pati a, chòk absòbè a la. Nan desepsyon sa, chòk absòbè a la. Nan malè sa, chòk absòbè a la. Nan ka sa, chòk absòbè a la. Alelouya. Lapè Bondye avè w. Si chòk absòbè sa pa t la, nou te fini. Lapè Bondye avè w. Bib la di batay la ap kontinye. Epi, kounye a Moyiz est un homme de prière. Paske m vle w souliye yon bagay. Lè baton an anlè a, sa vle di la parole de Dieu k anlè. Men la parole de Dieu mache ak tout yon seri de bagay. Li mache ak lapriyè tou wi. Si w pa konn pawòl ou byen, ou pa konn priye, ou pa ka priye non. Si w pa konn Bib ou byen, ou pa ka priye non. Gen de konba ou p ap ka plede l non. Lapè Bondye avè w. Lè m pran refi nan anbasad o Kanada, epi m kanpe nan yon legliz, m ap preche yon revèy nan yon epòk de nèj. Tanpèt de nèj, moun ap vini an gran nonb, Bondye ap beni moun, delivre moun. M ap preche yon tèm ki rele levanjil se bòn nouvèl. Epi pandan m ap preche levanjil se bòn nouvèl, Bondye revele m pou m rantre Ozetazini, pou m al preche Nouyòk. Epi kounye a m leve, m al dèyè viza o Kanada. Pou m tou rantre Ozetazini. Lè m rive, yo pa menm pran m kòm yon bon vizitè. Nèg yo kenbe m, yo plake yon desepsyon, refi nan lestomak mwen. Kounye a, avèk refi sa a, devan pil moun sa yo k ap beni, moun Bondye ap ouvè pòt, moun k ap jwenn rezidans, moun k ap vin temwaye. Epi mwen menm, kòm nèg k ap preche a, k ap pral parèt ak yon defi konsa devan pèp sa a, mwen menm ak madanm mwen, nou di non, sa a p ap pase konsa. Nou vini, nou rantre anndan yon ti kay, nou fèmen. Nou pa pran telefòn, nou pa pran anyen. Nou fèmen depi 6 è di swa. Epi n ap bouyi. 6 è di swa, n ap plenn devan Mèt la. 6 è di swa, Bib a la men. Epi n ap montre lesyèl pa A plis B. Non sa w di a, men atik ou yo. Tèl chapit, vèsè tan. Men sa l di. Egal, lè sa m ouvè l, m di, Seyè, m ap li l pou ou menm, m ap li l. M li l nan zòrèy li. Pou m di, tande sa. reponn mwen la a? Konbyen moun ki avè m? Lè nou kòmanse ouvri atik devan Mèt la, nou fin li, nou fin priye, baton an, nou fin leve l jiska 6 è di maten. Lè sa m pa byen di w, nèk fin preche revèy la pou al ralonnwit konsa, nèk konsa, pye nou pa ka menm kanpe. Men lè konsa pito w krake, men w pa pèdi batay. Lè nou leve tounen, nou parèt nan anbasad depi nan wout. Yo di, o, sonje yè nou te pran yon refi, tande. Se dekwa pou yo ka kraponnen nou. Men o non de Letènèl, nou pa di anyen. N ap priye toujou. Lapè Bondye avèk ou. Epi kou l pral midi, ekip ki te ansanm nan, nou kontre men nou, nou fè yon chèn de priyè. Epi apre chèn de priyè a, epi n ap parèt. Y ap rele nou, se lè sa y ap rele nou. Epi lè n parèt, y ap poze kesyon, yon pastè ki avèk nou, k ap reponn an anglè, epi nou menm nou kanpe dèyè a, n ap pouse lapriyè. Nou gon dènye kote, nou vin pa priye ankò, se louwe n ap louwe. Gon dènye prensip nan batay la, pandan w ap louwe, fò w anplwaye sent odas. Ou pa t konn si lafwa se yon sent odas. Fò w anplwaye sent odas. Yo mande nou yon dènye papye, yon dènye kat. M pa gen kat la pou m bay. M pa konn si w konprann. Yon lisans, yon bagay yo mande m, m pa genyen l pou m bay. Epi, ou wè kat ki ekri adrès mwen, avèk telefòn mwen, bagay sa yo, m pa genyen sa yo mande a pou bay. M annik rale yon kat adrès ak telefòn, m glise l devan misye, rrrr. Misye konprann se papye a m bay, li pa li l, li pa menm gade l, m wè l ap ekri. M wè l ap ekri. M wè l ap ekri. Lapè Bondye avè w. Men kijan Bondye konn bay pitit li viktwa. Men kijan Bondye konn delivre sèvitè l yo. Misye vini, li ekri, epi fini l fini di l, tounen talè pou w vin pran viza a o non de Jezi. An nou di beni swa Letènèl. Egal Bondye m ap pale w la, li pa chanje, li rete le menm yè, ojoudwi e etènèlman. E sa k fè m di w, li pa dakò moun pèdi devan l. Ou pa gen dwa pèdi. Amèn. Non sèlman ras ou pa konn pèdi, men l ekipe w pou w pa pèdi. Li chaje w pou w pa pèdi. Li ame w pou w pa pèdi. Li double w pou w pa pèdi. Li fè w kado yon non ki odesi de tou non, asavwa le nom de Jésus. Li di, il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés, savoir le nom de Jésus. Konbyen moun ki vle sove nan non sa? Konbyen moun ki vle beni nan non sa? Konbyen moun ki vle jwenn gras nan non sa? Konbyen moun ki vle delivre nan non sa? Amen. Men, pou nou fini, leson ke m ta renmen soulve nan gwo kokenn chenn evenman sa, se ke lè Moyiz fin kale lè Amalesit, epi Bondye dakò pou l siyen yon kontra, di Moyiz ekri sa, siyen yon kontra. Konbyen moun ki avè m la? Siyen yon kontra. Avèk kontra sa, pou m ekri, m ekri, ekri la memwa poutèt ou kale a. M renmen sa. Poutèt ou kale a. Ekri ke la mémoire des Amalécites l ap efase sur la face de la terre. Paske yo pa t gen dwa vin atake w. Konbyen moun ki avè m? Yo pa t gen dwa vin manyen w. E dèske yo vin manyen w, yo fè w goumen, yo fè w mennen yon batay ki te di pou ou, ki te terib pou ou, enben w kale, piske w kale, y ap disparèt sur la face de la terre. Konbyen moun ki avè m la? Gen de ènmi k ap goumen avè w, depi w kale l, detrès la p ap vin de fwa, ènmi sa p ap ka kanpe devan w de fwa, fò l tonbe kanmenm, fò l blayi kanmenm, fò fyèl li pete, fò l elimine, fò l disparèt. Lapè Bondye avè w. Ou wè pwoblèm k ap fè w kriye a, pwoblèm k ap fè w rele a, gon lè w ap chèche l, ou p ap janm wè l, w ap chèche l, ou p ap janm wè l. ki avè nou la. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Tande. Epi gade non. Moyiz, pa rekonesans, sa w konn misye fè? Misye bati yon otèl nan vèsè 15. Epi l rele otèl la, Letènèl ma banyè. Konbyen moun ki avè m la? Anmwey! Bay moun kote w la lanmen, di, Letènèl ma banyè. Wi. Li di, men poutèt kisa, wi, m rele Letènèl ma banyè? Parce que la main a été levée sur le trône de l'Éternel. Mama! Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Poutèt sa, apati de jodi a, w ap rele Letènèl ma banyè. Sa vle di, depi se Letènèl ki drapo m, depi se Letènèl ki devan, depi se Letènèl k ap dirije, m pa ka pèdi. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Letènèl ma banyè. Lapè avè w, wi. Nan sikonstans sa yo, Letènèl ma banyè. Nan batay w ap mennen an, Letènèl ma banyè. Nan dyab ki leve kont ou yo, Letènèl ma banyè. Nan pwoblèm ki leve nan kò w yo, Letènèl ma banyè. Nan sikonstans ou pran yo la, Letènèl ma banyè. Konbyen moun ki avè m la? E m konprann le fond de ce grand secret que Moïse écrit là, lè l di, Letènèl ma banyè, paske men w te leve sou twòn Letènèl la, egal ou kale, Letènèl se banyè w. E dezyèmman, pral gen gè. Gè de Letènèl. Kounye a gade, se pa ak Izrayèl Amalèk an afè ankò, se ak Letènèl. Pral gen gè de Letènèl kont Amalèk de jenerasyon an jenerasyon, e kèlkeswa lè Izrayèl frape yo, y ap pèdi. Anmwey! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ou kwè? Pa voye m pi lwen non, mesye, pa voye m pi lwen nan Bib la non. Se menm ras Amalèk sa a ki rele Aman, ki te leve kont Izrayèl. Lapè Bondye avè w. Letènèl kenbe l, li pete fyèl li. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Sa vle di depi e kote Amalèk parèt, ras li parèt, fanmi l parèt, yo detwi de jenerasyon an jenerasyon. E sa fè Letènèl te gen pi gwo pwoblèm ak Sayil, dèske l voye l al detwi, elimine, disparèt Amalèk, epi daprè kontra l siyen a Moyiz, epi pou misye jwenn mwayen l rive, l ap epanye moun. M ap di w sa jodi a, pa epanye moun, Letènèl pa epanye. Depi Letènèl pa epanye l, ou pa bezwen epanye l. Ou pa ka dèyè pi bon ke Letènèl. Lapè Bondye avè w. M di pa epanye moun, Letènèl pa epanye. Nou gon vye defo. Nou renmen pran pòz nou bon, nou sansib pou dyab. Pa sansib pou dyab, pa sansib pou ras dyab, pa sansib pou fanmi dyab. Lapè Bondye avè w. Pa sansib pou kategori dyab. Lapè Bondye avè w. Pa sansib pou peche, pa apresye peche, pa karese peche, pa bay peche lanmen, pa bay peche akolad. Lapè Bondye avè w. Pa plede pou peche. Sa w gen la, w ap plede goumen pou peche a. Se ras dyab yo ye, afè dyab, fanmi dyab, frenk sa de kote, ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Mwen di w pawòl la, w ap di m egzajere nèt. M pa konn si m di sa isi a deja, men m renmen di sa. Yon pastè ki leve nan legliz li epi Bondye òdone misye jou maten an pou l preche sou menm peche bay dyab yo, afè dyab yo, manje kominyon. Preche sou manje kominyon. Ou la? Sou kisa pou l preche? Paske nou pa nan jwèt ak dyab, nou pa fanmi yo, nou pa zanmi yo, nou pa ras yo, lapè Bondye avè w. Nou pa gen okenn akolad nou pral bay avèk yo. Preche sou manje kominyon. Epi, lè predikatè a, pastè a, leve maten, dimanch maten, mesaj li chanje, paske se yon mesaj espesyal li jwenn nan men Bondye. Epi misye leve, li devore kominyon anba levanjil. Pi pandan l ap preche, gon seri de moun anndan legliz la, gwo talatàn, ki boude, lonje bouch yo, men nou kè, tonbe joure, tonbe fè bas anba. M pa konn poukisa pou zanmi dyab la, pou w ap fè bas pou dyab la, pou w ap karese dyab la, lapè Bondye avè w. M pa konn sa dyab la te fè ki bon pou ou konsa, ki fè w byen avè l konsa. Epi kounye a la, nan chita, pandan li fin lonje bouch li, joure, li di, o wi, bon maten an la, li gon gran doktè de la vil ki envite li nan kominyon, li prale. Bondye fin pale, ou prale. Li leve, rive nan manje kominyon, chita, manje vant plen, vant deboutonnen, epi rale bòl gwo bagay, plen chaje, epi mete nan machin pou al lakay, pou y al kontinye manje rès vyann, manje kominyon. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Epi kounye a rive nan manje, e nan aswè, li fè yon sonj. Nan aswè l fè yon sonj, li tande yon bagay, dam nan tande yon bagay anba bra l k ap rele tchuitchuit! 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 Epi l gon pitit li nan vizyon an, li wè pitit la devan l, li di pitit la, ou pa ta ka di m sa w wè anba bra m nan? Pitit la pa vle esplike l, men pitit la di, sanble se yon gwo koulèv ke nou anba bra w. Li di, o! Ou pa ta renmen retire l mwen di pitit la? Pitit la di, non, jan m wè l la, m p ap ka retire l. Epi gon pèsonaj ki kanpe dèyè pitit la ki di, m te pale w. E mwen k pou ta retire l, m p ap retire l, m te pale w. Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Manmzèl konn se jwèt, tchuit, tchuit, se jwèt. Manje kominyon moun yo nan bouch ou, tchuit, tchuit, pa jwèt non. Epi l leve vre, vini la, leve maten. Li konn se piyay, li gon premye pitit li ki malad au lit de mort, distans pou yo regle afè lopital, lanmò. Lè premye a blayi mouri, pandan pou premye a fin mouri, yo pral mete nan mòg, dezyèm nan gentan pran. Lè dam nan gade l, wè l pa gen kouray pou l pote de detrès sa yo nan lestomak li, li oblije kouri pran dezyèm nan al devan pastè a, rele anmwe pas. Bondye te pale, se mwen k t ap fè bwodè. Kounye a, men bra m pran. Sa di se yon manje kominyon gaj. Moun ap pase moun. Bondye te avèti pou l pa t ale, epi li menm l ale. Epi sa l pran, se. Bay moun kote w la lanmen, di si w pa obeyi Bondye, sa w pran epi. Si w pa obeyi Bondye, sa w pran. Sa w pran, se. Kriye! Rele! Jene pastè a jene. Anpil bagay fèt. Lapè Bondye avè w. Anpil koze pase. Anvan Bondye resi gen pitye, li chape dezyèm nan, men premye a mouri nèt. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w. M pa zanmi dyab, m pa ras dyab, m pa fanmi dyab. Nan ki akolad m pral ak dyab? Nan ki sansiblite m pral ak dyab? Lapè Bondye avè w. Dyab se dyab, met dyab akote. Ranmase Jezi. Se Jezi w bezwen. Obeyi Jezi. Sayil ap fè sansib pou dyab la. Bondye frape l. Moyiz gen de karakteristik ekstraòdinè ke m apresye nan li e m santi ki fè de misye yon òm pwisan. Car ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Konbyen moun ki dakò ak sa? Konbyen moun ki dakò ak sa? Konbyen moun ki dakò ak sa? Premye gwo travay ke Bondye fè nan Moyiz, oubyen karakteristik, si w vle l, ke Bondye fè nan Moyiz, se nan Jenèz, Egzòd chapit 3, Bib la di, Moïse faisait paître, vèsè premye, le troupeau de Jéthro, son beau-père, sacrificateur, etsetera, etsetera, dans le désert. Al swiv sa, al souliye sa nan vèsè premye. Sa, se youn nan gwo kokennchenn karakteristik Moyiz ki fè l yon nonm pwisan, ekstraòdinè, ki fè nou ka ponpe, ap temwaye de mesaj li, se paske Moyiz, li te aksepte, apre 40 an l fin pase kay Farawon, pou l te soti nan gou Farawon, li aksepte pou l al pase 40 an kòm restavèk. E restavèk ki pi ba a. Yo di se djòb ki te pi meprize nan epòk sa, savwa pou al gade mouton. E misye oblije al fè restavèk dans le désert. Dieu, lapè Bondye avè w, pa gen pi lwen ke l dispoze al avè w, toutotan w pa pase nan brizman. Li di, le Fils de l'homme, li vini non pou être servi, mais pour servir. Sa vle di, gen pou yon nonm ou nan levanjil, konbyen moun ki avè m la? Fò w gen brizman sa. Fò w brize pou fè w restavèk. Jezi te fè l restavèk. Sa k genyen m pa ka fè restavèk? Konbyen moun ki avè m la? Lapè avè w mwen di w. Lapè avè w mwen di w. Sa s on brizman. Jezi te depouye l de tout afè l pou l vin sou latè, pou l pran fòm de sèvitè, se rendant obéissant jusqu'à la mort, et même jusqu'à la mort de la croix. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Di w, kèlkeswa moun nan, brizman an pa epanye w. Fò w brize. E sa k fè lè n ap fini la, fè m sonje pou montre nou chante sa ki di, Pito m soufri pase m pèdi, pito volonte w fèt nan lavi mwen, byenke l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi, fò m gen viktwa. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ou pa ka pa brize. Fò w brize. Depi w vle al pi lwen ak Bondye, fò w brize. M rele sa peye pri a. Fò w brize dans le jeûne, fò w brize dans la prière, fò w brize nan rann sèvis, fò w brize nan ede moun, fò w brize lè y ap pale w mal. Se brize w ap brize wi. Se Bondye k fè espre menm, paske l di grenn ble a, toutotan yo pa pran l pou yo antere l anba chalè a, epi kote l ye anba tè l ap toufe a, pou lapli ap boule l, pou solèy ap boule l, li p ap janm mouri, epi pou l kapab repouse yon ti flè, e pou l kapab vin grandi, pou l fè dè zepi, pou l bay 60, pou l bay 80, pou l bay 100, pou l bay 1000, fò l mouri. Konbyen moun ki avè m la jodi a? Tout moun ki di ou nan Jezikri, se pou w dakò pou w krisifye lachè avèk ses passions et ses désirs. Se pou w mouri. Konbyen moun ki vle mouri la? Konbyen moun ki vle mouri aswè a? Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Konbyen moun ki tande sa m di a la? Se pou w mouri. Ou frekan twòp, se pou w mouri. Ou chofe twòp, se pou w mouri. Ou enteresan twòp, se pou w mouri. Ou chèlbè twòp, se pou w mouri. Ou renmen fache twòp, se pou w mouri. Ou renmen fè kòlè twòp, se pou w mouri. Ou renmen eksite twòp, se pou w mouri. Ou renmen enève twòp, se pou w mouri. Ou gen gwo kòlèt twòp, se pou w mouri. Ou gen gwo lestomak twòp, se pou w mouri. Lapè Bondye avè w. Anvan anyen, anvan anyen, ou kite legliz, se pou w mouri. W ap tounen vin chita legliz la. W ap tounen vin chita legliz la, epi se pou w mouri. Konbyen moun ki avè m la? E pou w mouri. Brizman, se pou w mouri. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Moyiz rale 40 an, misye mouri. Li sispann viv pou li. E sa k fè lapot Pòl, misye te oblije mouri jiskaske misye di, mwen menm, si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Lapè Bondye avè w, Jan Batis k ap mennen nan tan pa l la, tout nèg apresye l, kwè nan li. Lè Jezi parèt, Jan Batis di, Woy, mesye, m ap di nou, m ap imilye m devan li, tande, paske l tèlman tèrib, m pa an mezi pou menm delase soulye nan pye li. Okontrè, mesye, pi devan menm, il faut qu'il croisse et que je diminue. Sa vle di, m pral mouri, mesye, ministè m fini, wi, pou m bay fanm sa a pye pou m kite l grandi. Konbyen moun ki avè m la? Ou dwe mouri pou Jezi grandi anndan w. Ou dwe mouri pou Jezi grandi anndan w. Ou dwe mouri pou Jezi grandi anndan w. Si w vle Jezi fè dega avè w, si w vle Jezi geri malad, si w vle Jezi chase demon, si w vle Jezi fè mirak avè w, si w vle Jezi itilize w, se pou w mouri pou Jezi grandi anndan w. Lapè avè w. Jezi pa ka grandi a lachè. Li pa ka al pi lwen ak lachè. Li pa ka nan mache ak lachè. Jezi pa ka nan karese lachè. Konbyen moun ki avè m la? Se pou w mouri. Konbyen moun ki vle mouri aswè a? Ou menm ki ògeye, se pou w mouri. Ou menm ki gen san rayisab, se pou w mouri. Ou menm ki rankinye, se pou w mouri. Ou menm ki gen moun sou estomak ou, se pou w mouri. Se pou w mouri opwen pou w kòmanse ap mache, ou pran do ba, pral mande moun padon, pral desann ou devan moun, pral imilye w nan figi moun, pral rekonèt ou pa anyen. Lapè Bondye avè w. Tout chèlbè lòm ap fè a se pousyè nou ye. Gon bagay m renmen di nan mesaj mwen, petèt ou ka twouve l veksan, men se yon verite li ye. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Men verite a wi. M di tout frekan w wè lòm frekan, li pa fouti peye moun pou al fè sèl la pou li. Lè l bezwen al fè sèl, sa vle di se li menm ki pou al pou kont li, al fè afè l. Li te mèt milyonè, li te mèt gran nèg, e li k pou al bese pou kont li, fè afè w, pran sant afè w, touse nen w lè w ap fè afè w, men fò w fè l, w ap pran sant li. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande jan lòm frekan, yo ta peye moun al fè l pou yo, men Leseyè kite se ou menm menm, lapè a Bondye avè w, ou menm menm ki pou fè afè w. Gade, petèt sa m ap di a ka chokan, ka enèvan, men bay moun kote w la nan men di se ou menm menm ki pou fè afè w, ou menm menm ki pou fè afè w. Ou pa fouti bay moun, gen nèg ki ta bay mari fè l pou yo, yo ta bay madanm fè l pou yo, gen milyonè ki ta peye dè milyon e dè milyon pa jou pou l bay moun fè l pou li, men se ou, ou menm menm, lapè avè w, ou menm menm, mwen menm menm ki oblije fè afè m, lapè Bondye avè w, pou m pran sant afè m. M ap touse nen m nan afè m. Se yon leson ke Bondye ban nou pou n kite frekan, pou nou rekonèt ke gon moun ki kreye w, gon moun ki sou tèt ou. Se pousyè w ye, ou pa anyen, se pou imilye w. Konbyen moun ki avè m la? Le maten lè w leve, ou pa fouti pale nan figi moun. Si w pa rale yon bwòs pou pase nan bouch la. E si l mal pase, ou konn ap pale ou wè moun konsa. Sa vle di frè m li pa byen bwose. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Brizman terib. M sonje gon lè m ap pase nan yon brizman kote tout kò m bloke nèt ak yon dènye misyon anba yon rimatis egi. Medsen, Leseyè priye, Leseyè pa ban m lòd pou m rele moun, m pa ka rele pyès moun, m pa ka rele medsen, se kouche la, madanm gwo vant, tout moun lage m. Ou pa gen moun pou vin wè w. Kounye a, m la m ap santi paske m pa ka leve, m pa ka fè twalèt. M ap santi. Toutotan e pa, madanm pa gen okazyon pou vin fè twalèt. Si jou a, e sè li t nan kay la avèk lòt timoun yo pa ta gen tan, m santi. Brizman. Lapè Bondye avè w. Lè Bondye vle itilize w, fò w brize. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. E sa k fè Pòl di, gon dènye eksperyans m fin fè, gon dènye brizman k tonbe nan kò m, s on echad. Misye di echad la, malgre m s on òm de priyè, malgre nivo m, misye di m priye pou m di Seyè 3 fwa. E nèg sa yo, se depi anvan yo priye, Bondye gentan wè sa y ap di a. Misye di la m priye 3 fwa pou m wè si Mèt la ta leve brizman an pou mwen. Li di, monchè, ma grâce, ma grâce, ma grâce, ma grâce. M di ma grâce, ma grâce. Konbyen moun ki avè m la? Lè Bondye bezwen kenbe w sou liy lan, li oblije kenbe w anba brizman. Men, gon dezyèm bagay m vle w dekouvri. Pa gen benediksyon san brizman. Sonje nan Egzòd chapit 3, se pandan Moyiz nan dezè a, anba brizman, l ap rale mouton Jetwo yo, ki ka pa menm konprann li menm. 40 an. Konbyen moun ki avè m la? Pandan Moyiz nan mitan brizman, epi Bib la di, misye leve je l konsa, li wè yon pyebwa k ap gen yon dife k ap limen ladan l, ki pa ka janm fè chabon. Sa atire atansyon misye pou l di, Mesye o, gade yon bagay! Konbyen moun ki avè m la? Epi lè misye avanse sou bagay la, misye tande yon vwa ki kriye, ki di, Retire soulye nan pye w, paske kote w kanpe a la, li gen tan yon tè sent la kounye a. Lè misye retire soulye, epi Dye revele l. Amen. Pa gen moun ki pou resevwa la révélation de la gloire de Dieu san l pa brize. Se dezyèm karakteristik ki fè Moyiz sa li ye a la. Pè Bondye avè w. Pandan l nan brizman, li resevwa la révélation de la gloire de Dieu. Letènèl di Moyiz, Men ni, men ni, men ni, se mwen menm ki Letènèl ki desann pou vin delivre Izrayèl. M tande kri yo, m tande rèl yo, m deplase e m vle fè de ou yon enstriman. Konbyen moun ki avè m la? M vle fè de ou yon enstriman. Lè Moyiz, paske lè w nan brizman, ou konn sa w fè? Ou vin tèlman mistifye ou fini wi. Ou pa sanble anyen ankò non. Si e pa Bondye ki relve karaktè w, wa rete ti chyen wi tande mon frè. Tèlman Bondye kraze w. Yayay. Ou konprann sa map di a la. Dye di Moyiz konsa, ou konn sa kap pase la, ou mèt leve map itilize w pou al delivre. Moyiz di gade non, m pa konn. Sa m pral di, m pa gen pwisans. Letènèl di, ou gon bagay nan men w. Lapè a w. Ou gon bagay nan men w, lage l atè pou wè. Paske depi yon moun resevwa la révélation de la gloire de Dieu, menm kote a, tout bagay ki sou ou, tout ekipe, tout chaje. Lapè Bondye avè w. Lè sa a, men w chaje, je w chaje, bouch ou chaje, pye w chaje, ou chaje! Manman! Moyiz aksepte pou l lage baton an atè, baton an tounen yon koulèv. Bib la di lè Moyiz wè sa, misye vin pou l kouri. Misye kouri. Dye di non, m ap aprann ou sa yo rele bravou. Nèg pa gen dwa lach. Pran l nan kenbe mwen. Konbyen moun ki avè m la? Eseye koulèv wi, m di w pran l nan kenbe. Moyiz pap! Li sezi l nan ke. M ap di w yon bagay, gon dènye kote w rive ak Bondye, li fè w sispann pè. Ou pa pè fènwa ankò, ou pa pè nannuit ankò, ou pa pè figi moun ankò, ou pa pè dyab ankò, ou pa pè demon ankò, ou pa pè lougawou ankò, ou pa pè chanpwèl ankò, ou pa pè masonlòj ankò. Ou ka kanpe nan figi yo pou w di yo bay Jezi kè. Konbyen moun ki avè nou la? Lè misye resevwa la révélation de la gloire de Dieu, misye aprann, malgre l pa konn pale, Lesenyè di moun bay bouch. Si m vle w pale, ou ka pale. Konbyen moun ki avè m la? M renmen sa Bondye fè lè Lesenyè di misye gade, bon m ap ba w dènye bagay, mete men w la. Misye met men l anba palèt li. Lè misye retire men l, li wè l chaje ak lèp. Letènèl di, met men w ankò, m montre w se mwen. Misye met men l ankò, li retire men an, misye wè men an byen pwòp, men an pa gen lèp. Misye reyalize ke gon demonstrasyon de mirak e de pwodij ke Bondye foure anndan lestomak li. M pa konn si w avè m la. Lòske misye fin resevwa la vision de la gloire de Dieu, Ou konn sa Bondye fè de li? Bondye ekipe misye. Se twa bagay sa ou bezwen pou yon nonm pwisan. Ou bezwen brizman. Ou bezwen yon revelasyon de la glwa de Dye. Ou bezwen yon vizyon de glwa Bondye. Lapè Bondye avè w. E nan vizyon sa, y ap tou komisyone w. Gon valè vakabon, eskize mwen bouch mwen fè. Gon valè vakabon k dòmi yo reve yo wè yo pastè, nan demen si Dye vle foli pran yo y al dèyè papye, yo pa al devan Bondye pou yo ret nan brizman, yo pa al devan Bondye pou yo resevwa fòmasyon. Vizyon an se youn, brizman an se youn, fòmasyon an se yon lòt, komisyone a se youn. Bondye pa voye moun san l pa komisyone w, li pa komisyone w du jour au lendemain. Fò w resevwa la vision de la gloire de Dieu. E sa k fè gen nèg ki medyòk, gen nèg k ap preche yon levanjil tèt anba, yo pa konn anyen. Wouch! Konbyen moun ki avè mwen? Lè w pa gen vizyon de la gloire de Dieu, ou vin gen vizyon pèp. Ou vin gen vizyon moun, ou vin gen vizyon de la gloire des hommes, ou vin ap fè moun plezi, fè pastè plezi, fè predikatè plezi, fè manm legliz plezi, fè pwotestan plezi, fè pechadè plezi. Konbyen moun ki avè m la? Men lè w gen yon vizyon de la gloire de Dieu, se Bondye w fè plezi. Alelouya. Gloire à Dieu. Alelouya. Alelouya. Konbyen moun ki avè nou la? Ya, Lesenyè ap beni nou la. Konbyen moun ki santi w ap beni la? An nou leve men nou anlè. An nou louwe. An nou adore Lesenyè. Li merite glwa. Li merite lwanj. Li merite lonè. Li merite adorasyon. Li merite respè. Konbyen moun ki avè nou la? Alelouya. E sa k fè lapot Pòl, lè l ap pale pi devan, misye ap pale nan 1 Korentyen 12, dè don. Lapè Bondye avè w. E misye di, gade non, gen tout kalte don. Gen divèsite, ou konprann, yon menm espri, divèsite de ministè, men le menm Senyè, divèsite doperasyon, men menm Dye a ki opere tout bagay. Li di, Or à chacun la manifestation de l'Esprit est donnée par l'unité commune. En effet, gon moun ki resevwa yon lespri, yon pawòl de sajès. Pa yon sèl espri, li resevwa yon pawòl de konesans. Nou pa gen tan pou sa yo. Pa yon sèl espri, li resevwa lafwa. Pa yon sèl espri, li resevwa le don de guérison. Pa menm espri a, li resevwa le don d'opérer des miracles. Pa menm espri a, li resevwa le don de prophétie. Pa menm espri a, li resevwa le don de discernement des esprits. Pa menm espri a, li resevwa le don de la diversité des langues. Konbyen moun ki avè m la? Men li se yon sèl espri k ap opere tout bagay, k ap distribiye l jan l vle nan gou l. Ebyen, gen de vizyon ke w resevwa de la gloire de Dieu, ou resevwa tout don sa yo. Gen de vizyon, dezyèmman, ou resevwa de la gloire de Dieu, li oblije w, à la manière de Moïse, pou mennen yon vi ranpli du Saint-Esprit. E mennen une vie remplie du Saint-Esprit, se nan Galat chapitre 5, vèsè 22, kote l ap di, mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance. Konbyen moun ki avè nou la? La foi. Nan lòt ti liv se kon wè fidélité, la douceur, la maîtrise de soi. Moïse est un homme ki resevwa la vision de la gloire de Dieu. Misye viv tout don sa yo. E misye viv lespri, amèn wi, vi ranpli di Sentespri sa. Konbyen moun ki tande sa m di a la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E sa k fè, lòske Mari oubyen Miryam avèk Aawon revòlte kont Moyiz akoz don erè ke l fè, jodi a m wè tout moun chita ap plede pale sen mal, pale kretyen mal pou erè k pase nan lavi yo. Se pa pale pou pale yo mal, men se ede pou ede yo. Se priye pou priye pou yo. Se jene pou jene pou yo. Lapè Bondye avè w. Se ankouraje pou ankouraje. an. Tande byen. Letènèl di, mesye, m ap di nou bagay. Écoutez bien mes paroles. M gentan nan Nonb, chapit 12, nan vèsè 6. Li di, lorsqu'il y aura parmi vous un prophète, c'est dans une vision que moi, l'Éternel, je me révélerai à lui. C'est dans un songe que je lui parlerai. Il n'en est pas ainsi non de mon serviteur Moïse. Il est fidèle dans toute ma maison. Fidèle. Ou konnen, yon fwi lespri pa mache san lòt. Egal, misye gen lafwa, sa vle di misye fidèl dans toute la maison de Dieu, l ap mennen yon vi ranpli du Saint-Esprit. Konbyen moun ki avè m la? Bondye mande pou nou fidèl. Konbyen moun ki avè m la? Non sèlman sa, non sèlman sa, je lui parle bouche à bouche, je me révèle à lui sans énigme. Et il voit une représentation de l'Éternel. Manman, gen pawòl se tan k manke. Il dit, pourquoi donc n'avez-vous pas craint de parler contre Moïse, mon serviteur? Konbyen moun ki tande sa m di a la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Non sèlman misye gen don yo, men misye ap mennen yon vi ranpli du Saint-Esprit. Konbyen moun ki tande m la? Men gon pawòl, yon deklarasyon yo fè de Moïse, ke m renmen anpil nan vèsè 3. Fwi Lespri toujou, wi. Et l'Éternel l'entendit. Or Moïse était un homme fort patient. Fort patient. Gade yon tèm. Qu'aucun homme sur la face de la terre. Fort patient. Yon vi ranpli du Saint-Esprit. Jodi a, ou konnen dyab la fè n ap viv yon vi enpasyan. Ou pa wè dyab la fè w pa ka sipòte pyès moun. Ou pa ka tolere moun. M pa konn si w konn wè sa. Ou pa ka viv a moun. Mwenn ti jès moun nan fè, ou gentan vekse, ou gentan eksite, ou gentan bagay pou reprann moun nan, pou ede l, pou reprann li, pou egzòte l. Se yon kout san, se yon enève, se yon rele. Bon, si Jezi t ap rele sou ou, avan m ap pale. Si chak sa w fè Jezi t ap rele sou ou. Si chak betiz ou fè Jezi t ap reprann ou. Si chak bagay ou fè Jezi t ap enève sou ou, ki t ap ka mwen menm avè w la? Avè w m ap pale. Bon, poukisa w ap fè l lakay ou? Poukisa w ap fè l sou timoun yo? Poukisa w ap fè l sou madanm ou? Poukisa w ap fè l sou mari w? Lè w pa gen pasyans, li esplike ke w pa gen okenn nan fwi Lespri yo lakay ou. Li esplike ke w pa yon moun k ap viv selon Lespri. Li esplike ke w pa ap mennen yon vi ranpli du Saint-Esprit lè w pa gen pasyans. Konbyen moun ki avè m la? E pou m fini, mes frères, gade avèk mwen nan Detewonòm, chapitre 34, n ap gade kèlke dènye vèsè de lanmò Moyiz, aprè lanmò Moyiz, lè y ap fè yon panejirik de la vie de Moïse. Yo di nan chapit 34 vèsè 10, li, Il n'a plus paru en Israël de prophète semblable à Moïse, que l'Éternel connaissait face à face. Nul ne peut lui être comparé pour tous les signes et les miracles que Dieu l'envoya faire au pays d'Égypte contre Pharaon, contre ses serviteurs et contre tout son pays. Et pour tous les prodiges de terreur que Moïse accomplit à main forte sous les yeux de tout Israël. Pa gon sèvitè konsa. Men tandike Jezi, misye te anonse Jezi kòm le plus grand prophète ki gen pou vin aprè l, ki gen pou fè pi gwo bagay ke sa. Enben, pi gwo bagay Jezi fè ke Moyiz, li vini, li soufri, li mouri, li resisite. Lapè Bondye avè w. E le twazyèm jou, pa gen moun ki ka reziste a sa, li leve kanpe byen vivan, vivan au siècle des siècles. Epi l di, O mò, où est ta victoire? Où est ton aiguillon? Konbyen moun ki avè nou la? Epi kounye a, li gen kouraj pou l di, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions, et cetera. Epi l di, se yon kesyon de ale! Al fè travay la ban mwen avèk pouvwa ke m ban nou, otorite ke m ban nou, lapè Bondye avè w. Si, malgre tout les équipements de Moïse, malgre tout les brisements de Moïse, malgre toutes les visions et la révélation de la gloire de l'Éternel sou Moïse, misye pa t ezite yon dènye moman pou l te fè yon dènye ti kòlè. Mwen menm avè w ann veye. Ann veye. Moyiz pa rantre nan Kanaran. Mwen avè w si n betize nan Kanaran selès la, ou ka pa rantre. Si w pa ranje koze w, si w pa konvèti, si w pa veye sou tèt ou, si w pa konfòme w, si w pa ale nan sans Bondye. Konbyen moun ki tande pawòl sa aswè a? Konbyen moun ki vle pwisan aswè a? Anben, al imite Moyiz. Epi w ap yon nonm pwisan. Car ton Dieu ordonne que tu sois puissant. N ap bese tèt nou, n ap priye. Men lè n fini, n mande legliz la pou vin met ajenou. Poutèt kisa? Paske nou tout ki chita la pa brize. Si Bondye gen yon grenn moun la gen brizman, nou tout ki chita la se yon pil moun lachè ap mennen. Nou enève, kite legliz, vòltije, kite fwaye, fwaye kraze, ou pa byen a moun, ou pa byen a mari, ou pa byen a madanm, ou pa byen a moun lakay, ou pa byen a pitit, ou pa byen a fanmi. Lachè, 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 lachè. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou vin met nou vin koube devan, nou vin pliye devan. Nou vin di se pou lachè sispann. Se pou Lespri Bondye triyonfe. Nou vin di se ou pou mennen, pou dirije, pou gouvène, pou kondwi, pou domine. Nou vin di se sèl ou gen dwa pou fè e defè. Nou vin prezante lavi nou devan pou n di w Senyè, nou ta renmen w rann nou pwisan a la manière de Moïse. E pou fè pou nou yon bagay ke Moyiz pa t rive jwenn. Si li pa t rantre nan Kanaran selès, nou menm, fè nou entèg ansanm avèk ou. Fè nou kenbe fwi Lespri a. Fè nou viv li. Mennen nou. Dekwa pou jistis ou jistifye nou nan syèl sa. Papa, n ap sipriye w, ede nou. Ak fòs pa nou, nou pa kapab. Men sa nou konnen ou ka fè l la. Ou ka fè lavi de Moyiz rantre nan vi nou. Ou ka fè lavi de Jezi rantre nan vi nou. E ou ka fè nou viktorye a la manyè de Jezi. Si Moyiz te tonbe nan wont, malgre se kapasite, malgre jan Labib pale de li, malgre sa pwisans, nou menm, prezève nou de tou mal, de tout chit. O non de Jezi. Lapè Bondye avèk ou. Mande tout legliz la avanse vin met ajenou devan Bondye. Vin regle afè lachè. Pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte ou fè nan lavi mwen. Byenke l pa fasil pou lachè detwi. Men o non de Jezi ma gen viktwa. Jezi la kounye a lonje men w touche m. Jezi la kounye a resevwa li non. Jezi kanpe kote w pou l met lajwa nan kè w. Jezi la kounye a, sèlman kwè nan li. Pafwa Senyè, m santi m vle fayi. Pafwa vye chè sa ap fatige mwen. Men mizerikòd ou gran Senyè, bonte w pap janm fini, Papa m nan syèl la, pitye pou mwen, pito m soufri pase m pèdi. Ou wè kè, men pito volonte ou fè nan lavi mwen, byen ke l pa fasil pou lachè detwi. Men o non de Jezi, m a gen viktwa. Jezi la kounye a, lonje men w touche. Jezi la kounye a, resevwa li non. Jezi kanpe kote w pou l met lajwa nan kè w. Jezi la kounye a, sèlman kwè nan li. Papa, ann nou priye ansanm. Papa, nou pa ka fè levanjil.